Devan Kongrè ameriken an, Prezidan Joe Biden pwomèt pou l aji si Lachin menase souvrènte Lèzetazini. Pwogram 30 000 imigran ke administrasyon Biden nan te bay 4 peyi sa yo, don Ayiti, Nikaragwa, Venezuela e Kiba, USCIS voye yon mesaj espesyalman pou l fè moun yo pa ke si yo ta rankontre de difikilte sou sistèm nan yo pa ka rantre, konnen ke y ap travay pou yo ka amelyore sistèm nan, fasilite moun, se youn nan rezon ki fè si ou moute sou sit la jodi avèk demen si Dye vle ou pa ka enskri yon moun koz sa. An Repiblik Dominikèn, bòn nouvèl pou imigran yo, Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo, sèt fwa si se bon atò, yo pral bay papye a, depòtasyon an, yo mande pou yo fon kanpe l, medam, mesye. Pwen sa yo ak anpil lòt ankò nou pral devlope pou ou. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen tousuit. Bonjou e bonswa, sa pral depan de lè ou pral gad videyo sa. Byenveni sou chanèl pa w la, platfòm pa w la Sky TV 7. Se toujou yon plezi pou nou a chak fwa n ap pote des enfòmasyon pou ou ki pou edifye w de tout sa k ap pase nan le mond antye, medam, mesye. N ap mande w si w fèk vin sou chanèl la, kite yon like pou nou sou videyo a, abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, yon fason pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Mesye, 30 000 imigran don 4 peyi sa yo te benefisye de administrasyon Biden nan, Nikaragwa, Venezuela, Ayiti e Kiba. Ebyen, USCIS voye yon mesaj espesyalman a 4 peyi sa yo pou l fè yo konnen ke si yo ta moute sou sit USCIS la, yo ta rankontre de difikilte pou yo rantre, pou yo ranpli kèk fòmilè pou fanmi yo, pou yo ka rantre nan pwogram 30 000 imigran sa a, piga yo bay tèt yo pwoblèm, paske jodi mèkredi 8 fevriye a, jiska demen 9 fevriye a, yo ap travay sou sistèm nan jis pou yo kapab amelyore yo, pou yo kapab pote pi bon sèvis pou nou, se USCIS li ye. Li adrese a 4 peyi sa yo. Ou menm Ayisyen k ap enskri fanmi ou jodi a sou sit USCIS la, frè w, sè w, yon matant, yon tonton, ou ta moute sou sit USCIS la, ou pa ta jwenn posiblite pou w rantre enfòmasyon ke yo ba ou pou ta rantre yo, pa bay tèt ou pwoblèm. Se youn nan rezon ki fè nou pote enfòmasyon sa pou ou, pou w ka pa bay tèt ou pwoblèm. Paske USCIS fè konnen ke jodi mèkredi 8 fevriye a, rive demen 9 fevriye a, y ap pase men nan sistèm nan, jis pou yo kapab pote pi bon sèvis pou moun k ap enskri nan pwogram 30 000 imigran, don Ayiti, Nikaragwa, Venezuela e Kiba te benefisye de administrasyon Biden nan, medam, mesye. Trè trè bòn nouvèl pou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo. Ayisyen ilegal k ap viv an Repiblik Dominikèn yo, mwen gen yon trè trè bòn nouvèl pou nou konsènan de plan legalizasyon an. Ou menm ki se yon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, ou poko gen kat demalòg ou, n ap konseye w desann Ayiti al fè kat demalòg ou paske plan de legalizasyon an pral kòmanse. Se youn nan rezon ki fè, si nou wè sè dènye jou la, imigrasyon kontinye ap depòte moun masivman, se prezidan ki mande l paske yo di gen anpil Ayisyen toujou isit la, kontinye avèk depòtasyon an paske semèn k ap rantre yo la yo pral fon kanpe pou yo kapab vini avèk plan legalizasyon pou imigran ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn yo, medam, mesye. Toujou, toujou rete nan blòk kote w rete a, toujou fè silans, pa fè twòp bri e pa parèt tèt ou deyò twòp si w pa bezwen paske depòtasyon yo tout semèn sa la y ap kontinye sou tout teritwa Repiblik Dominikèn nan yon fason pou yo ka diminye nan nonb imigran ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn nan pou lè yo bay papye a pou tout moun pa anvayi yo, se sa prezidan Luis Abinader fè konnen, medam mesye. Kidonk, m avèti nou, fòk nou gen kat demalòg nou, daprè sous enfòmasyon, dènye enfòmasyon ki soti a, yo reprimande kat demalòg la pou chak grenn Ayisyen k ap patisipe nan pwogram plan legalizasyon ke gouvènman Repiblik Dominikèn nan ap mete pou Ayisyen yo, medam, mesye. Pou nou fini, medam, mesye, prezidan peyi Etazini an, Joe Biden, mesye, sa fè yon gwo kokennchenn deklarasyon devan Kongrè ameriken an, aprè ke Lachin te voye yon balon espiyon ki t ap flote nan peyi Etazini. Prezidan ameriken an te pral pale konsa, Lamerik ajira si Lachin menas sa souverènte. Sa a se te deklarasyon Joe Biden, prezidan peyi Lèzetazini, medam, mesye. Se la a nou mete yon fen nan jounal la. Mèsi paske ou te prete n ekout ou pou te gade e tande jiska lafen videyo a. Babay a la pwochèn, n a rewè nan lòt videyo ankò. Pa bliye, ou sou chanèl pa w la, Sky TV 7. Se yon plezi pou nou, pou n te enfòme w.